Se Joseph Jacques Dominique, se kowòdonatè ASCPV, Association Sportive et Culturelle de Pétion-Ville. Nou te chita an kominote, an sosyete avèk moun Koloni, pou nou te wè nan ki lide nou ta mete yon asosyasyon spòtiv e kiltirèl ki la pou pwomot ni spò, ni kilti nan peyi a, jan Salezyen yo fòme l ann Ayiti an. Konsa, mwen avè nou nan Koloni, se pou nou chèche mwayen dibò pou nou kapab fòme timoun yo ni nan foutbòl, ni nan baskètbòl. Mwen pa pou kont mwen, m avèk yon ekip moun, Saint Louis Junior, Gregory Jeannot, Christelle Pierre Louis, Dimanche Josué, Farah Dimanche, Enette Dimanche, se yon Ricky Edouard, se yon pakèt moun ki avè m pou nou te arive kanpe asosyasyon spòtif e kiltirèl la. Konsa m ap pwofite prezante nou direktè OPA a tou ki se Òganize pou Ayiti, Mesye Peterson Thomas k ap gen pou l di nou de twa mo pou entwodiksyon. M ap salye tout moun Koloni. Se yon reyèl plezi pou mwen. Mwen se Thomas Peterson, direktè OPA Òganize pou Ayiti. Se avèk yon kè kontan m vin nan Koloni pou nou met men ansanm avèk ASCPV pou nou pwomot epanouisman jèn ann Ayiti, pou n ba yo yon oryantasyon plis spòtiv e kiltirèl olye de lòt oryantasyon ki ka mennen yo nan.